Engredyan n ap bezwen pou nou fè labouyi a: lèt kanasyon, kannèl, esans, sik. Epi ou ka itilize nenpòt espageti ou gen. Mwen renmen espageti sa m genyen e li m itilize pou bebe. Apre sa m pran whole grain nan paske l gen good source of fiber in it pou pitit la. So, kòman nou ye la? Jodi a se Woodline ki tounen ankò. Sa m ap fè la se yon ti labouyi espageti pou bebe. Jan nou ka wè a, m gentan bouyi espageti a avèk kannèl, yon ti sèl tou piti. Kounye a l fin kwit, m ap pase l nan paswa pou m ka retire gren, kòmsi ou konnen lè w blende yo gen yon ma kòmsi ki toujou rete. So m ap pase l nan paswa. So m fin pase l la kounye a. Sa m pral fè la, m pral mete yon ti lèt ladan, yon lèt kanasyon, epi yon ti sik, yon ti esans. Epi m mete l fè yon ti bouyi tou piti. Apre sa, se fini. Sa nou panse? M pa konnen si nou bwè labouyi espageti, but m fè labouyi a espageti, m fè labouyi a ble, a bannann, kisa ankò? Farin frans, but fò fò pou fè farin frans lan. Ha ha! Men l ap bouyi wi, ou pa wè kijan l soti, so sa vle di la li prèske pare la. Depi w wè l ap ba w bèl ti krèm sa anlè la, sa vle di l prèske bon, ou pa wè? Li bon, li prèske bon la. Li prèske pare pou bwè. Ok, c'est tout. Se kijan l soti, hein? Bwè avè m, ok? Bye. Si nou renmen sa nou wè a, pa bliye ban m yon ti like, comment, and give me your opinion, you know. No hate. Share li tou, gen dwa gon moun ki te bezwen konn kijan pou fè yon ti labouyi spaghetti, kounye a l gade sa, li tou wè kijan pou l fè l. Love you guys. Stay safe. I know coronavirus is out there. Stay safe. Wash your hands and cough in your elbows and don't go into so much social interactions and stuff like that. But, pòte nou byen. God bless. Bye.